Wi, mwen sa ta rive mesye. Alò, domine m anpil. Sa m ta fè la? M ta rele Ti Linèt m esplike. Se. Alo? Lo, Ti Linèt. Yo, Ti Linèt sa k ap fèt? Poze patnè m, sa k gen la menn? An tou poze menn, m pa nan kontwòl ou menm non menn. Lage m papa. Se pa vre monchè, men nou konnen menn, nèg pa gen tan menn, e sa k fè menn m pa nan kontwòl ou souvan wi menn. Sa w di m la menn, tèt chaje menn. Si w te ka rive kote m lakay la kounya la menn, li t ap enpòtan pou mwen la menn. Anben, kòm m t ap sòti la menn, e m ap tou pase kote w la la menn, pa gen pwoblèm. Ti linèt, man. Shit! Gade Mazin. Sa gen atis. Poze, frè. Bon, m ba ou menm. Ba yo kowona de, frè. Ou pa vin nan baz, men e fèk nèg ou ye, baz. Non, monchè, ou konnen pwoblèm tan men k ap kraze nèg men. Monchè, kote ti nwa m pral la menm? Misye di m yon bagay la menm. Menm mwen m sezi menn, misye di li bezwen m ijan ijan menn. Kèk pwoblèm misye genyen menn. Tèt chaje, piga e bagay misye te di m nan l pral di w non menn. Shit, anben, kòm ou konnen m deja menn. Pa pale, papa. Pa gen danje non menn. Ah wè, frè. Pridan kowona wi, frè. Yeah, pa pale. Bagay konsa l ye. Se kiyès silvouplè? Ah, ou konnen mwen, e mwen Ti Linèt. Oh! Ti Linèt antre non monchè, kay pou ou patnè m. Gade misye mesye! Gade nèg m pa janm wè mesye. Poze zanmi m. Sa gen? Ah, ann poze zantray. Ah, m pa nan kontwòl ou menm non frè. Ah, ou menm, e fek nèg ou ye, ou lage menn, ou pa vin nan baz, ou lage tout moun menn. Ah, e pa. E pa vre monchè, ou konnen pa gen tan monchè, afè travay la monchè, nou pa ka al nan baz souvan monchè. Ok men, apre sa kòman travay la ye menn? Ah monchè, ou konnen tout bagay anfòm menn, n ap bouje trè byen papa. Ah, e sa l ye menn. Yeah man. Apre sa menn, ou konnen menn, m tèlman prese la menn. E nan sekirite a m pral la menn, m pral kòlta yon kòb la menn. E m tèlman prese menn, e poutèt sa menn, m tou pase kote w la la pou di m sa w bzwen an, paske ou di m yon bagay ijan menn. Ah bon, dat m pa wè w menn epi w gentan bay menn. Ah menn, ou konnen daprè menn, m ap pase kote w kounya menn, m konn kay la menn, m ap pase kote w baz. Tèt chaje papa, tèt chaje. Men menn, kite m di w menn, ou konnen patnè m ou ye menn, e avè w m plis kolabore nan baz la menn, gen de bagay m gen se ou m ka esplike sa menn, wè sa m ap di w la menn. Ok, ok, m konprann. Yon bagay konsa l ye menn. Monchè menn, nèg gon pwoblèm la menn, pwoblèm nan trakase m anpil menn. Eskize men talè. Oh, mwen menm dam ya rele misye, misye chaje fanm menn. Tankou menn, gato gate konsa menn. Misye chaje fanm wi menn. Eskize, yeah. Kounya menn, ou konnen se avè w m plis kolabore nan baz la menn, m pa ka pa esplike w sa menn, sa m ap di w la menn. Ok. Monchè, ou konnen ti fanm m gen dèyè do vèd la la menn. Yè manzè te vin la ansanm avè m menn, t ap fè manje pou mwen, fè pil bagay la mwen, nou t ap pran ti plezi nou la ansanm. Ok. Epi, pandan manzè nou la, nou sou kabann nan ansanm, epi li di prete telefòn nan, m prete telefòn mwen an, epi l al sou telefòn nan l ap jwe, m ba l al sou WhatsApp mwen, m pa konn si se sou WhatsApp mwen l ale. Epi, ou konnen lòt ti fanm m gen fòs la menn. Ok, ok. Kounya, l al sou WhatsApp, l ale sou manzè, dirèkman kòman l fè wè manzè, sou bagay manzè dirèk l ale, epi l al gade mesaj mwen, manzè ekri, e foto, bagay, sa domine manzè anpil menn. Epi pandan manzè ap sòti la menn, nan papòt la, l pral pran yon bagay nan frijidè a la, m pa konn kisa l ta pral pran nan frijidè a. Manzè sòti nan papòt la la menn. Manzè tonbe sou kou, de pye l kase sèk. Chè, bagay domine m anpil wi menn. Ki yo fè kite manzè kenbe w la menn, ba yo ti gou menn, chè. Monchè, m te gen sa m eksplike w tou wi menn. Ou pa konnen menn avan yè m al nan jaden avèk papa m menn. Misye tèlman fòkè menn, misye fè m moute yon pye kokoye menn, misye di m konsa, ou lage 102 kokoye. M mande l èske li ka bwè 102 kokoye a, li di wi li lage 102 kokoye. Mwen menm depi anlè m bwè 52. Mezanmi! Wi frè, m jwè m di w la wi frè. Monchè, lè w bezwen al bay manti sa, al chache manman w a papa w bay manti sa. Y ap pale bay se avè w pou w ap fè kaka. M fè kaka.